Vwala, nan yon premye tan, nou genyen prezidan Jovenel Moïse ki te eli nan novanm 2016, li antre an fonksyon an fevriye, 7 fevriye 2017, sa li genyen yon manda de 5 an, daprè konstitisyon an, 134-1, paske nan konstitisyon an, chak moun pran ti pati pa yo. Gwo deklarasyon pa sispann fèt, e lè li te kanpe nan Fò Libète, mezanmi, li te di anpil bagay, e se sa ki ta pral leve plim sou do manm opozisyon yo. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou p ap ka tiye sa, nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. Aprè gwo deklarasyon sa te fin fèt, enben konplo te deja kòmanse monte depi nan mwa novanm pou li, men lè l vin rive nan jou ki 5 fevriye an, li fin fè deklarasyon sa, konplo a te rive nan fen li pou ke li te kapab avanse, mare prezidan an kon bout kochon, enben pou te kapab al pran l lage l nan ti bwa. Finalman, yon lòt prezidan ki se yon jij de la Cour de cassation ta pral prete sèman pou ranplase prezidan Jovenel Moïse. Kòm sa pa t rive fèt jan l ye a, opozisyon pliryèl la te pran desizyon pou nome yon jij ki pi ansyen nan kou kasasyon an, ki rele Mèt Mécène Jean Louis. Ann swiv kòman retorik sa t ap fèt pou yo te kapab enstale Mèt Mécène Jean Louis nan Palè Nasyonal kòm nouvo prezidan Dayiti. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Anpil lòt sektè nan peyi an pa te sispann manifeste mekontantman yo pa rapò jan evolisyon politik lan ap ye, ap evolye la ann Ayiti. Bò kote pa militan yo, prèske nou ka di se militan bò kote pa pèp ayisyen an, genyen yon ti minorite ki toujou kanpe anfas polis nasyonal la, ap fè dega. Enben lè sa a, polis la mande anraje, enben polis la li menm fò ke li kapab defann tèt li. An nou swiv kòman sa te ye nan jou ki pase la yo. E pou kapab vin poze direktè depatmantal Lwès la kesyon ki se Paul Ménard, e pou l kapab di nan ki kondisyon ki fè jounalis sa yo menm yo rive viktim. Èske se sou lòd li e ke jounalis sa yo ta rive viktim? Vwala. À la guerre comme à la guerre, kòmandan Jean, kòmandan Guy Philippe ki jwenn ni nan peyi Lèzetazini depi nan lane 2016, li gentan genyen prèske 5 an, prèske 5 an nan prizon, enben l ap pije pèn ni, finalman li fè yon gwo deklarasyon e li bay revelasyon sou kòman sa k ap pase anndan peyi an, yon pakèt moun lach, yo pa janm rive di anyen. Mezanmi èske se konsa sa kapab kontinye? Enben, peyi an li menm, li pa kapab kontinye konsa. Nou genyen nan peyi Repiblik Dominikèn, Dominiken yo Yo frape pye yo atè, non sèlman yo di yo pral monte yon miray ki pou separe Ayiti ansanm avèk Sendomeng, men konsa tou, analis yo pa t sispann kase mete nan bòl ayisyen pou yo di ke nou genyen vyolans la nan san nou, paske se avèk vyolans nou te pran nesans, se avèk vyolans nou te pran endepandans, e se sa ki pèmèt ke jiska mentnan, yon ti bagay ki tou piti, piti, piti konsa, nou pran l, nou vin fè l devni yon gwo bagay, nou pa ka jere tèt nou. Ann tande Dominiken yo nan pati pa yo. Procesos electorales. Jovenel Moïse asumió la presidencia en 2017 y la asumió por un mandato de 5 años. ¿Qué es lo que dice la Constitución? La administración de Haití, la presidencia de la República es por 5 años. Originalmente hubiese sido en 2016. Él ganó las elecciones, aún siendo presidente Michel Martelly, él ganó las elecciones a finales del 2015, pero por denuncias de fraude no se pudo realizar la segunda vuelta, que era necesaria, y por tanto no asumió la presidencia, sino que asumió la presidencia de manera interina el presidente Privert. Durante el 2016 se organizaron las elecciones y a finales del 2016 se volvieron a celebrar los comicios presidenciales que ganó Jovenel Moïse y asumió la presidencia el 7 de febrero de 2017. Por tanto, sus 5 años de mandato, según él, según la Constitución, según la comunidad internacional, deben de vencer el próximo año. Pero hay grupos opositores que se niegan a reconocerlo y entre esos grupos opositores hay autoridades como jueces. Bueno, ya estamos acostumbrados a esa crisis en Haití, porque hubo un teórico francés que dijo que Haití era un estado fallido. Está en la lista de los estados fallidos. Y como estado fallido, ya estamos acostumbrados a esa crisis. Ahora, la pregunta es si va a degenerar en una solución violenta o ellos van a salir una solución negociada. Porque se está hablando de golpe de Estado, de apresamiento y de ruptura del orden institucional, porque han apresado a un presidente, a un miembro de la Suprema Corte de Justicia. Entonces, esperemos que no sea una salida violenta, porque ahí sí es verdad que nos preocupa a nosotros. Toda vez que hay una crisis en Haití, hay un reforzamiento en la frontera. Sí, y además lo del tema de la violencia es por cultura que lo resuelven así. Hay semanas que ellos no descansan con el tema de la protesta. De hecho, en los últimos días, sendas protestas se han desarrollado y ya estamos acostumbrados a este tema, pero no podemos perder esa capacidad de asombro con relación a que nunca quieren permitir que sus mandatarios concluyan sus mandatos constitucionales. En la frontera, como indica René, se ha fortalecido, se ha reforzado el tema de la seguridad, está muy tranquila la zona fronteriza. De hecho, vamos a conversar con algunas de las personas. Mwen espere ke nou ap toujou rete branche sou chanèl ke nou renmen anpil lan, rete branche nan si Covid a, nou la pou nou kapab ba w enfòmasyon an tan e enfòmasyon d'une bonne production. Si vous avez aimé, tant mieux. Dans le cas contraire, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Gardez-vous le moral, tant va le moral, tant va la vie. Bonjour, au revoir.